fè valè an nou. Li pa vle ban nou lokal e nou bezwen lokal. Nou pa gen pwoblèm pwofesè. Nou se pou chak jou, nou pa gen pwoblèm pwofesè, nou pa gen pwoblèm sa, nou jis nou bezwen lokal. Nou bezwen pwòp lokal pa nou ki rele LC pa nou. Sa vle di se pou m kite lise a pou lòt timoun yo k ap vini an. Tray sa, mizè sa m pase la, imilyasyon sa m pase la, nan sa a pou lòt yo pase. Nou bezwen lokal. Nou bezwen lokal. Demen si Dye vle la, m ap vini lekòl. Ann wè. Anndan kay pou m antre. La, m pap tounen ankò cheri. Anndan kay pou m antre, m pap fè la, wi, m pap ka fè la menm. Men si pa gen sa w ap fè, si yo poko fè? Si pa gen, si yo poko fè, imajine nou, nan 4 semèn lekòl ki genyen, nou poko pran yon jou non, kòman si pa gen? E yo menm, sa y ap fè? Ki travay y ap fè? Oubyen ke yo ban nou konplèks la, kote yo ban nou li, y ap chèche yon kote pou yo mete Leta, wi, y ap jwenn kote. M tande tout tè se pou Leta, tout tè se pou Leta, kòman nou menm nou fè n pa ka jwenn lokal pou tout lise? Se sèl nou menm, imajine yon ti fi ankò, sa vle di, yo pa met nan tèt a yo, lè n ap soti lekòl, vakabon ka kenbe nou, yo met men sou nou, fè kadejak sou nou. Pou yon bagay n ap goumen, n ap goumen pou nou ka jwenn lokal. Wi, n ap goumen pou edikasyon, n ap goumen pou. Se pwoblèm Leta fè sa oubyen? Yo menm ki fè sa.